Bonjour, bonsoir, se zanmi nou Maestro Junior ki vini avèk nou jodi ankò pou ke nou ba nou kèk eksplikasyon de teyori ke nou te ba nou semèn pase a. So, m te pale de definisyon de la mizik, ke se la musique c'est l'art de bien coordonner les sons d'une manière agréable à l'oreille et à l'esprit. Donk, kisa m vle di pa la? E an bon kreyòl, mizik lan se yon art li ye, ok? Men, sa ou pa kab jwe pou moun pa konprann sa w ap jwe a, alright? So, ou pa kab jwe epi moun pa, sa w ap fè a, li pa byen kòdone. Se sa fè yo di fòk si w ap fè yon melodi, fòk moun k ap tande melodi a, fòk li waw. Sa se yon melodi. Donk, e tout sa ke w ap fè nan mizik lan, fòk li an lòd. Menm si yon nèg ap jwe, yon nèg ap jwe blues, yon nèg ap jwe jazz, nenpòt sa w tande l ap fè nan pyano a, gita, whatever a, li respekte. So, nou te pale ankò les sept noms des notes. Ok, gen 7 figi prensipal e gen 7 non. 7 non se te do, re, mi, fa, sol, la, si. So, sa se, lè w ap monte gam do majè. Ok, gam do majè ki se do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Lè w rive do ki se uityèm nòt la, sa se oktav. Donk, nou te pale nature de la musique. Ki kote mizik sòti? Daprè Larousse, Larousse di mizik sòti nan lanati. Nan nati, ok? Donk, an fransè, li di w la musique vient de la nature. So, men, li mansyone nan Labib ke la musique vient de Dieu sur la terre. Poukisa? Pa bliye, espri ke yo rele Lisifè kounye a, li te rele ange de lumière. Se li menm ki te chèf dòkès nan syèl la pou Bondye. Misye te rive yon moman, misye santi ke l vin gen yon gwo kè, yon gwo venn sa yo rele kounye a, moun nan ka wè l al rayi w, moun nan ka wè jan w ap fonksyone, li ta renmen se li ki ta pou nan plas la, li vin rayi w. Oubyen w gen dwa fonksyone ak yon zanmi w la, e zanmi an wè jan w ap byen pase, li pa ka byen pase tou, li pote yon gwo kè, li vin rayi w. Donk, kounye a, Lisifè kisa l te? Li te vin rive, li di, bon, monchè Bondye, alò nan bon kreyòl la, monchè Bondye, m pa ka la avè w menn, se mwen menm ki chèf dòkès, se mwen menm k ap bay nèg yo prensip mizik lan, lè pou nèg yo jwe se mwen menm, e ankò se mwen menm k ap met ajenou nan pye w pou m adore w. Non, li t ap, Bondye te mande misye sa, men sa k pase, kisa w vle? Daprè mwen menm, m santi Lisifè te di, monchè, li t ap pi bon pou w met ajenou nan pye m. Bondye di, non. M kreye w pou ban m glwa, men m pa kreye w pou se mwen menm ankò ki pou ap vin ajenou nan pye w. M se Bondye, e mwen menm ki Bondye a. Epi misye pa t vle obeyi ak Bondye. E kèlkeswa moun ou pa vle obeyi nan vi w, ou gen yon santans kanmenm. Ok, ou gen yon santans kanmenm depi w pa vle obeyi. M p ap di w obeyi a nenpòt bagay non, men depi se yon bagay ou wè k ap bon pou avni w. M pa wè si Lisifè te obeyi ak Bondye, li pa t ap nan lanfè kounye a. Men ann ale. Ebyen, yo lage li, yo lage l nan lespas avèk tout ekip nèg ki te avè l yo. Paske ban m di w, chak nèg k ap fonksyone gen yon kò. Konprann? W ap wè gen nèg ki kont ou, men gen nèg k ap avè w. So, nèg ki te avèk Lisifè yo, sa k pase? Alò, ange de lumière à l'époque, Bondye pran tout, li lage yo dan lespas. Li lage yo, pimpe yo dan lespas. Ebyen, kisa k pase? Espri sa yo desann, kisa yo vin fè? E yo genyen ki tonbe nan chouk bwa, genyen ki tonbe nan sous dlo, genyen ki tonbe nan gwo wòch, genyen ki tonbe nan rivyè, epi tout sa yo vin rele, ou tande lwa sesi, lwa sela, men pa bliye tout espri nèt konn sa k rele mizik. Tout espri. Tout espri nèt konn sa ki rele mizik. So, ban m di w bagay byen. Yo la pou yo atake legliz. Pou yo atake mizisyen. So, lè yon mizisyen legliz, ou wè l ap jwe, nèg la fre, nèg la konn abiye, nèg la konn jwe, men, konprann? Pandan m ap di w sa, yo p ap rive nan nèg ki pa konn anyen non, apa. Yon nèg ou pa konn jwe, pa panse w konnen ou pral gen fanm non. Non, sa se blag. So, e li antre nan mizisyen yo, fè nèg sa yo. M ap di w li ra e, pou m pa di difisil, pou wè mizisyen marye rapid. Nèg sa la, li fanm, nèg la fò, li gen fanm. Sepandan, li se yon defèt pou nèg la, Li pa janm konnen. Ou tande yo di w mizisyen pa janm kretyen. Men pastè pa janm konnen ki rezon ki fè mizisyen pa janm kretyen. Yo pa janm konnen ke espri ki nan mizisyen ki fè l pa kretyen an, se espri sa yo ki te, yo te, Bondye te voye yo sou latè. Vye espri sa yo. Donk, Ok. E ki sa k pase? Yo la pou yo nwi legliz. Ban m di w, èske w pa wè se ki sa k plis toujou gen pwoblèm anndan legliz? Se son. Poukisa? Imedyatman son an gen pwoblèm, legliz la fè yon ti paralize tou piti. Se son legliz ki toujou atake. Enben se sa espri sa yo la pou yo fè. M pral di w byen. Gon seri de fanm ou wè, ou wè men, yo, se kòmsi se anjandre anjandre fanm sa voye pou ou. You know, m pral di w te gon pastè ki t ap preche nan yon legliz epi Pastè jèn jan. M pa renmen lè nèg ap di wi e lè nèg la legliz nèg la fre, nèg la son pastè wè nèg la byen abiye, nèg la ap rele sou kòl pou di w nèg sa pa kretyen. Nou gon levanjil mizerab n ap fè. Nou gon levanjil e mantalite kochon an n ap fè toujou. Fò n chanje l. Ou konprann? Ou pa ka yon pastè ou gon seri de gwo vye chemiz sou ou, gwo vye vès, men lajè l sou ou, men lajè pat pantalon w. Bondye, Bondye pa, kòmsi Bondye li menm, Bondye pa konn sa t rele fresh, Bondye pa konn sa t rele moun pwòp. Kou nou wè yon nèg legliz, li met yon bèl ti chemiz byen chita sou l, li met yon bèl pantalon byen chita, yon bèl tèt vès byen chita sou l, nou di ay nèg sa e bagay ti jènjan l ap regle, li p ap regle afè Bondye. Lè nèg la byen fè cheve l, cheve l byen nòmal, nou di a pa koup li fè. Sa fòk cheve l te djang djang. Kou cheve l te djang, yo t ap di nèg sa e djed li ye, ou pa jann kite cheve l. Sa nou pa konn sa nou vle. Ann ale. So, pastè a t ap preche. Epi, pandan misye ap preche, men misye fre, m p ap ba w manti, misye cute. Nèg ti chemiz li byen chita, kostim li byen chita, nèg la konn sa k rele abiye. M di sa ankò, nèg w ap fè levanjil pa chiman, levanjil pa chiman, al plante bra andeyò, al plante mayi, plante patat, you know, ou pa ka devan yon pèp pou rad ou nenpòt jan. Oh oh. Ou pa devan yon pèp pou cheve w pa fèt, men longè bout zong ou, ou konprann? E w ap dirije yon pèp. Sa, e pou di Bondye t rele w. Non. Non, Bondye pa yon Bondye ki sal. Bondye nou an se yon Bondye pwòp. Ann ale. So, pandan misye ap preche konsa, epi gon fanm, bèl fanm, ki vin chita devan pastè a, li ni kouvè pye l. Men chak pastè a di yon bagay, je pastè a tonbe kou devan fi a. Chak pastè a di yon bagay, li di kèt, non, manzè domine m. Ou pral di wi, lachè. Non, se pa lachè. Non. Pa gen nèg ki ka reziste devan fi. Whatever moun li ye a. Pa gen, pa gen. Epi, sa k pase? Pastè a rele manm dakèy, li di gade wè, retire dam sa devan m nan, mete l chita dèyè pou m ka preche levanjil la. So, m ap di w ke, m ap di w ke, E an nou sispann di mizisyen pa kretyen. Mizisyen pa sesi, mizisyen pa sela, paske e espri ki anime yo, ki rantre nan medam yo pou sedwi nèg yo, li pa senp. You know? E sa fè m di yon mizisyen fò w priye. Ok? Afè bagay konn ap di wi, lè nèg la jwe non, non kòmsi nèg la jwe pou dyab. Dyab pa kreye mizik. Kote dyab te gen may pou l kreye mizik, pou l kreye sa k rele melodi? No! Se Bondye ki kreye mizik. Èske w konprann? Donk, pa bliye abòne avèk chanèl lan, se Maestro Marc Junior. E n ap vini avèk yon lòt teyori ankò. Chak sa nou ba w, n ap ba w pratik, n ap ba w definisyon yo. Bondye beni nou.